back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kote ke m pral montre nou kijan pou nou prepare yon ti lwil kabwèt pou po nou. M pa konnen si nou wè m deja branche kamera. Ok, e nou wè m pa poste videyo, se pa fòt mwen. Telefòn mwen te pèdi, epi tout chanèl mwen, tout bagay, se kounye a m rekipere l konsa. Ok, se pa fòt mwen ki fè m lage nou konsa. Dakò fanmi mwen yo? Rete branche pou nou kapab wè tout bagay, m ap toujou vini avèk tretman cheve pou nou. Jan ke nou mande m nan kòmantè yo pou m vini avèk tretman cheve, lòt tretman pou nou, m ap toujou vini avèk yo, ou konnen. Tan an pa osi fasil, ok? E nou wè m fè intro sa avèk yon rad, m ap fè lwil lan, m panse se pa menm rad la k ap sou mwen, paske jou m fè lwil lan, se pa jou a mwen fè intro a, ok? Dènye fwa, abòne pou chak fwa m lage yon videyo, pou l kapab al jwenn ou sou telefòn ou egzakteman, pou YouTube ka voye l ba ou, pou w kapab al gade l, ok? M ap pote tretman pou cheve. Mwen filme yon videyo kote ke m montre nou kijan pou n lave cheve nou. M pa konnen si n ap jwenn li avan lwil kawòt lan oubyen aprè. Sa m lage anvan an, n ap kenbe l, ok? Rete branche pou nou ka wè tout bagay. Bye, n ap wè talè. Ok mes amours, mwen retounen pou m kapab montre nou tout sa mwen pral fè, ok? M ap montre nou kijan m ap prepare lwil kawòt mwen an. N ap bezwen 2 grenn kawòt, sof ou menm ou kapab itilize plis kawòt, men mwen menm mwen itilize 2 kawòt, ok? N ap bezwen yon chodyè ki vrèman pwòp. Mwen gen yon vè lwil oliv, ok? M gen yon vè lwil oliv. M ap mete yon ti lwil, yon ti lwil kokoye ladan l, ok? M ap melanje l avèk yon 2 kiyè lwil kokoye. M panse nou tout wè kijan m prepare lwil kokoye sa a sou chanèl mwen. Apre sa, n ap bezwen yon bokal kristal pou nou kapab mete lwil nou an, ok, ki vrèman byen pwòp, ki lave tou sa. Ok, n ap bezwen graj. N ap bezwen graj pou nou kapab graje kawòt lan. Ok, sa se graj pa m nan pou m kapab kale kawòt mwen an tou sa, nou kapab wè sa. Ok, yon kiyè pou nou bwase lwil nou an pou l pa brile. Rete branche pou nou kapab wè tout bagay, mwen pral kale kawòt lan kounye a. Rete branche pou videyo a pa twò long. Dakò mes amours? Pa. Jack Beat Production, numéro uno. Kounye a nou kapab wè lwil la ap fri, ok, l ap fri, m pa fè anpil mes amours, jis m pa bezwen twò anpil, ok. M genyen deja, ok, m genyen deja, so n ap bay dife a yon ti volim, ok, nou p ap ba l twòp volim pou l pa brile, jiskaske l bouyi, pou nou jwenn lwil nou bezwen an, ok. Ou menm ou kapab fè plis ke mwen, men mwen menm fè ti kras la. E pa bliye nou konnen kawòt se yon vejetal ki vrèman bon anpil, li bon pou po nou, li bon pou cheve nou. M ap montre nou kijan pou nou sèvi avèk li nan cheve nou. E sa m prepare se jis pou m pase nan vizaj mwen, sou po m, tou sa. Ou kapab itilize l pou plis bagay toujou, ok. Se yon vitamin A. Li vrèman bon anpil anpil. Rete branche pou nou kapab wè tout bagay. M ap kite l bouyi jiskaske l fri pou m jwenn nou mwen bezwen, ok? Jag on the beat. Nou kapab wè kounya, lwil mwen an gentan fin fri, li vrèman fri byen, byen jòn. Sa pa jòn ankò mes amours. Sa e brile. Li manke brile, li manke brile, m pa konn kote li te ye non mwen. Ok, nou pral tann li frèt aprè yon kèlke minit pou nou kapab koule l, ok? Lè nou fin koule lwil sa, n ap kapab sèvi avèk li leswa lè nou pral dòmi, nou ka pase sou po nou, nan pye nou, pou sa moun ki bezwen yon bèl koulè po, bèl po, bèl vizaj, ok? Ou menm ki vin sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye abòne, pataje, kòmante si w ta bezwen m pote yon videyo pou ou, ou ta bezwen m pote yon tretman pou ou, m ap pote l, ok? Menm de lè tan an yon ti jan difisil, m ap kreye fason pou nou, ok mes amours? Nou kapab mete l nan krèm, krèm nou sèvi pou moun ki prepare krèm pou yo sèvi yo. Nou kapab pase l sou po nou senp konsa, nou kapab wè. Sa se ma yo, ok. Si ou vle, ou ka kite l koule konsa. Si ou pa vle tou, ou kapab kite li demi jòn epi ou retire l. Mwen, sa fè m kite l rive nan ka sa, se paske mwen poko ap sèvi avèk li, ok. Lè ou kite lwil lan fri anpil, byen fri sèk, menm si ou pa sèvi avè l rapid, li p ap gate, ok. Dakò mes amours, se la mwen mete fen nan videyo a. Se te tout videyo m te pote pou nou jodi a tou. M panse ke n ap renmen l. Pataje pou yon lòt zanmi kapab wè l. E si ou ta bezwen yon lòt videyo, ou ta bezwen fè yon lòt videyo pou ou tou, ou kapab fè m konnen, ok. Rete branche, se te zanmi pa w Adsi. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Bizou.